Salut tout fan mwen yo, salut, salut, sa kap fèt? Se Roben, nou konn sa l ye deja. Depi nou wè vwa sa, depi nou wè vizaj sa, eskize, depi nou wè vizaj sa, depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen Roben li ye. Si nou wè vwa yon ti jan anwe, pa fòt mwen, donk se vi strese map mennen, ok? Nou konn sa l ye deja. Donk, jodi a m pote yon nouvèl pou nou. Nouvèl ki sa l ye, se m pral esplike nou yon ti pwen de vi strese ke m pase. Donk, franchman m gen anpil pwoblèm. Sa ban m anpil pwoblèm. M santi m fatige, m santi m toumante. So, tout fan mwen yo k ap gade m nan, gade videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Ou konprann, paske m pot anpil enfòmasyon pou nou. Ke pou tout sa ke mwen lage pou nou ka jwenn li. Paske m se yon ti jèn k ap evolye nan mouvman an, fò nou kore m. M konnen nou renmen m e m renmen nou tou. Se pa sèlman lè m fè live pou n ap anvayi m. Donk, depi m lage yon videyo sou YouTube, nou sipoze kouri al gade l epi like li, bay pwen de vi de pa w, bay pwen de vi pa w, sa w panse de videyo a. Pran bay panse pa w, men kisa w panse, ban m like la, pa bliye abòne avèk chanèl la. Ok, jodi a m pote yon nouvèl pou nou. Nouvèl m pote pou nou, kisa l ye? Se yon vi strese ki m pase. Ok. Se pa lontan. M pa ka di nou ki jou, ki dat egzakteman. M pa ka di nou. Paske m swè vizaj la konsa l te pi gwo. Swè vizaj la yon ti jan bagay. Se paske m panse twòp. M kalkile twòp. Jodi a kisa m pote pou nou? Ou menm jèn gason k ap renmen, jis chache konnen ak kiyès w ap renmen. Ok. Chache konn ak kiyès ou vle fè vi w. M pa pale de plase, m pa pale de mari. Renmen. Ok? M pale de renmen. Depi nan renmen pou kòmanse konnen kijan w pral jere fwaye sa. Ou menm jèn gason k ap renmen, chache konn ak kiyès w ap renmen. Ok? Pafwa, bon, an gwo, Defwa yo t konn di yo, kòman entèl pale konsa, kòman entèl reflechi konsa, l pa lekòl, non. Se pa lekòl ki fè moun, ok? Se pa lekòl ki fè moun. Donk, se ou menm ki fè tèt ou. Ou leve ak tout desizyon ou fè tèt ou. Apre sa, dezyèm edikasyon, edikasyon an se fanmi ki ba ou l, ok? La fanmi, tankou jan m ap di nou an la. Donk, gen de seri de moun nou gen nan men nou ki al lekòl, bagay. Se pa sa. Se pa lekòl ki fè moun, se ou t fè tèt ou. Konprann? Le moman ke m ap di nou sa, donk, sa anpil, sa anpil. Donk, mwen fè eksperyans mwen depi Ayiti. M te konn pase fanm bagay, fè vi, vi vakabon, m te konn mennen, pran anpil fi, donk mwen l pa itil mwen. Donk mwen vin arive pati, mwen jwenn yon fi ke mwen chwazi fè fwaye m ansanm avè l. Donk nou la, nou la, malgre lè nou t ap renmen, ou konn lè n ap fèt renmen, lè yon moun poko konnen, ou konprann. Fè fwaye m ansanm avèk fi a, se ap bay pwoblèm, voye moute bagay, bon. Nan stil m konpòte m gon jan depouye tou, depi moun nan ap pale, depi moun nan renmen w, l ap kanpe tòf. Donk m vin arive avèk fi a, se a vin bay vag, nou vin arive ansanm. Le moman ke nou vin arive ansanm, donk nou pati. N ap fè fwaye nou byen, fwaye nou ap mennen byen, bagay sa yo gen seri de abitid, m p ap ba w manti. Tout moun krezi, tout moun krezi. Paske jan nou ye, jan n abiye, menm jan. Pa gen nou youn ki diferan. La, an gwo, lè m t ap fèt renmen ansanm avè l, gen de seri de abitid mwen konn jwenn nan men l, bon. Menm ki sa ta vin rive, sa ka rive paske lè yon moun gen yon paran, tankou paske lè w jwenn yon moun nan peyi blan, moun li genyen paran li reprezante kòmsi manman l. Sa vle di, an palan de sè l, ban m pwoblèm. Ok? M pa kyè de pwoblèm la, m kanpe tòf. Tout sa yo fè m kanpe tòf. Nou vin arive ansanm bagay. Bon, pou byen di w, nou gentan gen 1 an 5 mwa nan kay bagay sa yo, konprann? Vin rive, m vin rive di ke m ap antre Brezil. Se pale bagay voye, voye nouvèl bay manman n Ayiti bagay, di yo wi, bagay sesi sela se lòt bò, pa kite l antre Brezil la ouben bagay. Bon, li vin di li pa pral ankò. Apre sa, li vin panse m fè lanmou a li, m fè lekòl avè l, li vin wè ke se pa foudraye m ap foudraye l. M ap vin amelyore bagay yo plis nan men l paske tout lè li pa t janm travay, tout lè l pati, li pa t janm travay. Menm yon jou travay li pa janm mete, ou konprann? Donk, se mwen menm. Ou konprann? Paske lè w te gentan pran yon moun, tout sa k posib, tout sa k nesesè, fò w fè l pou li. Donk, sa k vin rive, a kontraryete m vin jwenn sou wout mwen, pi devan, li kòmanse ap ban m chanje kèk abitid m pa t konn jwenn nan men l. Ok, sa vin toumante m, sa vin ban m anpil pwoblèm. Donk, li vin reyaji san reflechi. Sa vle di pi mal ke yon ti bebe ki fèt pouse. Donk, tout sa m fè, m fè moral li, fè lekòl avè l. Bon, m panse l t ap chanje, epi lè m vin fè lekòl avè l, pase li di m ke pa gen pwoblèm, sa p ap rekòmanse ankò. Epi, pi devan, se li menm. Se menm jan. Bon, sa vle di m vin ap viv yon vi strese, tankou jan m ap di nou an la, paske m strese anpil, paske m te panse lontan lè m t ap grandi, m te panse se te lekòl ki te chanje moun, non, lekòl pa chanje moun, se pou sa lekòl t ap chanje l, paske li rive nan yon klas siperyè, ok, donk, sa k vin pase, m la ansanm avè l, mwen pa gen anyen ansanm avè l. Men pafwa lè l bwè ti alkòl li, li pale anpil. Donk m gentan wè abitid li. Men m p ap ba w manti, nou konn fè diskisyon, fache, bagay sa yo, fè gwo bri. Apre sa, sa vin rekipere. Paske m se yon moun, si yon moun gen yon bagay li pa di m kisa l gen ansanm avè m, li fè m strese, li fè lavi m an je. Sa vle di ke mwen vin revandike. Lè m vin wè tanperaman l, vin wè tout abitid li, tout atitid li, bon, m di bon, m p ap okipe l. M wè l reflechi tankou timoun piti bagay. M ap jis koule avè l tout sa l vle, m ap vle l avè l. Bon. Men e pa tout bagay, ou konprann, e pa tout bagay. Nou vin rive nou la, nou la, nou la. So, kontraryete m vin jwenn sou wout mwen, abitid li vin ap viv ansanm avè m, li chanje avè m konplètman. Ou konprann? Donk, m gentan se gason, ok? M gentan se gason, m pa ka pral tiye tèt mwen, ni m pa ka pral tire kou sou li, paske li pa pitit manman m, li pa pitit papa m. Se ansanm nou ye. Ou konprann? Se pa vle di, paske ou ansanm nan, ou achte fi a pou sa, non. Ou pa sipoze leve men w sou fi. Li fè w yon bagay, ou gentan wè tanperaman l, ou abitye avèk abitid li, jis vag, kale l vag, chanje ansanm avè l. Si l se yon moun ki konn reflechi, si se yon moun ki panse, ki di, waw, sa m fè a m pa gen rezon m non mesye. Se sa k fè misye vin rive fache avè m. Ban m chache yon jan m rekipere sa. Ok? Men si w wè moun nan k ape tòf, wè l pa deside pou l rekipere sa, ni l pa deside koube devan pou l di eksize, sa k te pase a, l pa pase ankò, m konsyan ke m antò. Bon, moun sa yo gentan wè w pa ka gen yon bon vi ansanm avè l. Donk, kanpe nan ou menm, jis ret nan ou menm. Sa vle di, vi m vin ap viv kounye a, waw, m pa t ladan l ditou. Donk, kote m vin jwenn de seri de kontraryete sou wout mwen, mwen ansanm avèk manzè. M pa t panse sa, ou konprann? Gen moun ki genyen lamizè larekonesans, men jamè ditou, manzè pa panse youn de sa. Imajine w byen m gentan se gason, donk w ap travay, se mwen menm k ap fè tout bagay. Gen moun ki t ap konnen ke lè yon nèg ap spend li, ou konprann? Menm ke moun nan pa gen mwayen jan pou l ta gen mwayen, men lè w bezwen bagay ou jwenn li, ou manje alèz bagay, ou met rad sou w alèz, ou konprann? Gen fi ki t ap kontan ansanm a sa, m panse sa. Ou konprann? Fi ki vle gen fwaye la ri, men yon moun ki poko fin jwi tann, jamè, l poko fin jwi tann nan lari a, jamè. Ou konprann? Men m kwè ke depi ou ta gen yon nèg nan men w l ap ba w bon jan abitid, afeksyon, jan w bezwen nan, epi lè w bezwen manje, w manje alè, ou bwè alè. Lè w bezwen achte yon bagay, w achte l alè. Donk, m panse ou ta eseye fè yon ti kras panse. Si w pa panse, donk, m p ap ba w manti, nan fè nwa w ye, ou nan fè nwa anpil. M p ap ba w manti, m jis strese anpil. Donk, sa se m gason ki fè m ap pale la, m pa kriye, ou konprann? Paske de seri de abitid, kote m ap dòmi ansanm avèk manzè, donk m la e kòmsi m pa egziste. Lè m eseye touche l pou m ka wè èske l a chanje ide bagay, li kanpe tòf, si m pèsiste l ap menm goumen ansanm avè m. Just m ret nan mwen menm. Gon Bondye nan syèl la, ou konprann, pou ki jije tò ant rezon. Si m antò, Bondye ap kondane m. Men si m pa an tò, l ap pouse m pi devan pou wè m nan boul figi w. Ok, se konsa, tout fan mwen yo k ap gade m, paske pi devan m pral esplike nou plis ki sa l fè m, ok. Pli devan m pral esplike nou plis. Donk, se la m kite nou, pa gen pwoblèm, m kontan anpil paske nou pral gade videyo a, n ap eseye konprann li tou, ok. Donk, pa bliye abòne avèk chanèl la. Konprann, non an se Robin Best Artist. Klike abòne epi pot kòmantè pa w di sa w panse de videyo a. Ou konprann? Ban m yon ti like, men kisa w panse, pot opinyon pa w. Konprann? Paske yon bon fanm ap chache yon bon gason. Yon bon gason ap chache yon bon fanm. Gen moun ki ta renmen nan bon pozisyon, men domaj, kote t gen chèn pa gen kou. Tankou jan pwovèb granmoun yo di a, kote t gen kou pa gen chèn. Ebyen se la m kite nou, on love, m renmen nou anpil, e m konnen nou renmen m tou, kore m nan mouvman an paske m fèt pran mouvman an, m ap mete l sou pye, jis pa bliye abòne, klike, mèsi anpil.